Monchè, ou wè ki lè l ye, menn? M s on nèg ki respekte lè anpil. Depi w te di m avèk on lè, se nan lè a m vin jwenn ou, menn. Yo, ou konn sa n ap fè jodi a, menn? Pa gen bwas. Monchè, mete grenn nan mouda w bòdè m pou nou fè kòb. Nou pral bay on pakèt seri de papye la bòdè m. Ou konnen gen anpil Ayisyen ki pa gen papye, yo pa ka pa pran, menn. Wi, e m konnen yo pa ka pa pran. N ap ba yo papye, menn, kisa w panse, menn? Mete gran may. E m panse si w ap mete gran may bòdè m, w ap viv menm jan avè m bòdè m. N ap fè kòb wi, menn. Kisa w panse, menn? N ap fè kòb wi. Mete w alèz, menn, se Samy wi, menn. Se Samy, menn. Westcott. Nou p ap janm bay bon non, non, tande. M konnen w rele Samy. Ou konnen m rele Samy. M konnen w rele Scott. Men n ap chanje non, non, tande, bòdè m. Pou nou ka fè kòb, menn. Ah, monchè Samy, monchè, gade nan ki bagay w ap mete m, menn. Nan ki bagay w ap mete m konsa a, menn. Ou konnen gen bagay m pa ka antre ladan yo. Ou konnen m poko gen aj majè, monchè. Si m al antre nan bagay sa yo, ou konnen papa m, manman m ap tchwe m, monchè. M pa ka antre nan bagay sa yo konsa. Si toutfwa yo ta wè m antre avèk yon kòb nan kay la, e yo konnen m p ap travay. Yo konnen si m ta antre avèk kòb la nan kay la, bon, kisa ke yo pral di m? Yo pral sètman poze m kesyon, si m pa ka di yo kote m jwenn kòb sa a, bon, se anba chaplèt yo pral pran m. Se kalonnen yo pral kalonnen m avèk chaplèt. Mwen pa gen bouda pou m pote chaplèt konsa. Ou wè mwen menm Scott, m zanmi avè w se vre. Men, m pa zanmi avè w pou m fè move zak, ni pou m fè yon bagay ki dispase limit. Monchè, mwen menm avè w nou alèz se vre, nou byen se vre. Men monchè, gen bagay m p ap ka alèz ladan yo non menn, e m p ap ka fè yo. M p ap ka fè yo vre non. Ou mèt kraze zanmi avè m si w wè sa. Anben, m mande w padon wi frè m, m mande w padon. Kòm nou te zanmi, m wè w pa janm nan anyen, m te vle fè yon fason pou te gen kòb nan pòch ou, m di n ap fè yon bagay ou pa asèpte, ebyen, mèsi, bòn vwayaj. Kòm m te gen yon lòt zanmi, m pral tcheke lòt zanmi m nan. M panse lòt zanmi m nan, l ap alèz nan sa ke m ap di l la. Dayè se pa vòlè m di w nou pral vòlè. Sèlman m di w n ap kreye yon negòs jis se pou n ka fè kòb. Se pou nou ka fè kòb. Men ou pa oblije fache konsa. Ou gentan di si ke ou ta antre nan kay avèk kòb, papa w ta poze w kesyon, manman w ta poze w kesyon ou pa ka reponn, ou l ap on flo nan kay la. Y ap kalonnen w a chaplèt. Ebyen frè m, mèsi anpil tande. Kòm ou gentan di m m mèt kraze zanmi avè w, depi jodi a, zanmi an kraze tande frè m. Zanmi an kraze. Pa gen pwoblèm non. M ale. M pral pale avèk lòt zanmi m. Ayayay, pa! M pa fè kou a non. M pa gentan fè kou a non, pa. Misye fè konprann si l ale, papa l ap kalonnen l avèk bwa, manman l ap kalonnen l si yo ta poze l kesyon. M pa fè kou a sou misye. Men, kòm m gon lòt plan nan tèt mwen. M gon lòt plan nan tèt mwen, m ap pale ansanm avè l yon lòt fason, paske m te gentan nève ansanm avèk li tou. M te gentan di anben depi l pa ale, m p ap gen pwoblèm ansanm avè l, m pral dèyè yon lòt moun. Monchè pa men sa m ap fè. M ap fè yon fason, m pral pale ansanm avèk li, m ap di l pou l al wè yon travay ansanm avè m. Epi, pandan l al wè travay la, epi n ap tou kidnape l. Kisa w panse? E sèl sa nou ka fè pa? E sèl sa. Paske, kounye a pa gen lavi ankò. Anben pitit mwen pa gen le chwa non. Si w di w gon lòt desizyon, se lòt desizyon an pou w pran. Paske w gentan konnen se sa n ap tann. Se desizyon an n ap tann e se li pou n fè. Ebyen, kreye yon fason. Mwen kote w wè m nan biwo a la, m pa gen pou m soti. Depi w ta pran li, w ap mennen l la nan biwo a, epi mwen menm, m ap fè tout sa m gen pou m fè pou m ka rele fè yo vin pran l la. Paske l ap konnen n ap chèche travay la pou li. Ou mèt mennen l bò isi a la. Lè w mennen l vin la, di s on travay w ap vin wè. Pa di ke w rekonèt mwen. Lè w vini pran pòz se yon moun ou pa rekonèt. Epi ya, tout bagay ap regle wi. N ap fè kòb. Wi, n ap fè kòb. E sa l ye menm. E ou konnen ou se pitit mwen, men si w pa vin avè l, w ap pase nan plas li wi. O. Monchè chèf la, m vin la. S on timoun mwen ye. M ap viv ak paran m. Monchè, m gen yon zanmi, paran m vle fòk mwen al fè zanmi avèk li, e fò m pran zanmi m nan pou m mennen l lakay li nan biwo l pou l ka kidnape l. Mwen se yon timoun mwen ye, paske m konnen bagay polis pa janm piti. Mwen m pa gen mouda pou m al fè lapolis kraze. Chèf la, m vin mande w sekou. M vin mande w sekou pou w al arete paran m pou mwen. Pou fè paran m konnen se malere non ye, piga l antre nan afè kidnapin. Paran m vle pou m al kidnape zanmi m nan pou m mennen ba li. E si lè m ap vini ansanm avèk li, epi lapolis pran m? Mwen jou a, kòman m pral pase nan prizon? Paske yo di moun ki nan prizon pa janm manje. Epi mwen menm, jan m renmen bouch mwen, jan m ka manje, kounye a pou m al nan prizon, m pa. Mwen fout! Ebyen, se yon kolonn gang ki nan peyi a la. Bon, m pral fè w respekte dcpj. Mwen menm, mwen se yon polis ki pa pèse, m pa pran bal. M tande y ap pale m de bandi, bandi, bandi. Ebyen jodi a, kòm ou vin pale ansanm avèk mwen, mwen wè se yon timoun ki inosan ou ye, mwen p ap kenbe w non. Men, w ap mache devan, ou pral montre m kay papa w, ou pral montre m negòs kot papa w ap travay la. Epi mwen menm, pou m ka fè arestasyon papa w. Paske, nou menm nou la pou nou bay sèvis, nou la pou nou pwoteje e sèvi. Paske n ap sèvi tout bandi k ap fè vakabon, nou la pou nou mare yo, pou nou lage yo penitansye. Pou nou lage yo penitansye. Ebyen pa gen pwoblèm gason, w ap pran devan pou w al mennen nou lakay vakabon sa. Nou pa konnen ki sa l ye a, w ap mennen nou lakay li. Woy! Gad kote m pral mouri jodi a. M panse se ou menm ki pral pran m wi chèf la. Kounye a la ou voye m pou m al mouri. Si m ale avè w, pa m ap di konsa se mwen ki te mennen w. Pa m ap di se mwen ki te pran w, m mennen w lakay li wi. Mesye! Gad kote m vin mete mouda m alatranp. Jezi pito e lapolis ki te pran m wi. Si e lapolis ki te pran m, li t ap bat m yon sèl bò mouda, m t ap kite lòt la pou m kouche. Pa m se maltrete l pral maltrete m wi. Pa m p ap kite m poze menm non. Chèf la, pito w ale pito. Pa voye m. Si w voye m chèf la, pa m ap tchwe m wi. Paske li vle fòk mwen fè kou a. E mwen m pase pa anba pou m vin kraze l. Mesye chèf la, si w di fòk mwen la, fòk ou ta mare m, ou ta minote m, ou di ou jwenn m ap fè yon zak wi, epi mwen m pral montre. Baba!